Poze kesyon lè w gen fanm ou, ou pa poze l kesyon sa yo. Monchè, lè w gen madanm ou tou, kèlkeswa nenpòt sa l mande w la, monchè yo pa di w al vòlè non, men se prese ba li l, paske si w pa ba li l, on lòt moun ap ba li l kanmenm. M pa konn si n dakò mesye, oubyen medam yo tou nou menm, sa nou wè? Hein? Depi yo pa bay fanm nan sa l bezwen, on lòt nèg ap ba li l epi sa w tande a w pèdi fanm nan. Monchè se yon eleman, yon patnè mwen k rele Jean Luc. Misye gen yon fanm, epi n abite nan kay avèk fi a, tout bagay. Menm kote a epi gen yon lè, gen pwoblèm kouran nan kay la. Epi fi a di, Jean Luc, tande non cheri, men m pa dwe kouran, men m wè pa gen kouran nan kay la, vin degaje w pou w wè sa w ap fè mwen non si ta gen kouran. Li di, an pa ranse avè m, ou fout konn se elektrisyen m ye, ki bagay ranje kouran w ap vin ban mwen la? Fi a pa di anyen. Epi, demen si Dye ve ankò kounye a gen yon lòt ti pwoblèm. Men pa gen dlo nan kay la non baby, sa n ap fè pa gen dlo, pa gen kouran, jiska prezan m pa gen kouran men kounye a men pa gen dlo, sa n ap fè vin ranje l non. Li di pa ranse w avè m, ou konnen se plonbye m ye, kòman m pral nan ranje dlo la? Fi a pa di anyen, epi misye leve, l pran machin li, l sòti, l ale, desann nan litèl la, l al bwè gwòg li, jwe domino, tout bagay. Epi nan pita lè l retounen lakay li, li jwenn gen dlo, epi gen kouran. Li di, o cheri sa pase la, e gen dlo kounye a gen kouran. Li di, a, vwazen anfas la wi ki ranje yo pou mwen. Li di, Ayisyen, jan Ayisyen se bèt ki bagay kounye a, kisa l dwe di w la? Li di, non, li fè m 2 pwopozisyon. Li di m se swa m kouche avèk li oubyen m fè yon gato pou li. Li di, eben kisa sa w fè? Ou fè gato a pou li? Li pa nan so avè m, ou fout konnen e patisyè m ye.